Yeah, kòman nou ye YouTube people? Kòman nou ye? Sa fè lontan ke nou pa wè. Jodi a nou vrèman vle pale de atis Ika e pitit Lionel Benjamin ki pase de lavi a lamò dimanch pase a soudènli. Se sa ke nou pral pale jodi an, so nou pral kontinye epi nou pral fè nou wè yon klik lan videyo an. So, an nou kontinye, n ap pale atis la, nou wè k ap monte stage la, n ap monte stage la pou nou wè kòman ke li pase, ou konprann sa m vle di w lan, pou fè piblik la kontan, nou pa t ap panse sa, nou pa t ap janm panse ke lojikman, nou konnen nou la pou nou pase de lavi, men nou tande anpil rimè de sa ki pase jèn gason sa kote nou tout, li te ka yon fanmi nou, paske se yon Ayisyen natif natal, nou kapab wè ki renmen peyi l, toujou prezante peyi l nan chante l yo, nan fason ke li t ap fè gwo selebrasyon sa a Paris, ke li te envite pa Kai Unit pou yo di ki te kraze depi 4 an. E nou tande rimè, gangan pale, manbo pale, e kabalis oubyen kèlkeswa jan w rele non yo, lejann, mèt, konprann? So se tout moun sa yo pale. Men pou nou wè jèn gason sa a, podyab, li fin selebre konsa, yon moman yo di li fè yon kriz de kadyak. Bon, èske sa enposib? Èske sa enposib? E pou n ap gade la wè, men kòman jèn gason an, sa se priyè, sa se priyè. E nou kapab wè sa. Sa vrèman fè nou mal. Ou wè kòman ke l t ap pale la, ou wè kòman ke l t ap pale. Ki lòt bò yo. Nou t ap tande, kote ou wè kòman Salye tout moun nan USA, tout moun an Ayiti, Kanada. Tout fason nan li, Ba yo pral bèl. Marye, gen pitit, Aswè nou pral fè koze. Aki! Nou an live m ye la a, pa. Nan lavi chak moun chwazi sa pou yo fè, kòm Nou an live m ye la epi mwen Aki pull up sou mwen. Paske li menm se te yon chantè, se te yon mizisyen, se te yon Respekte baby. ekriven, An wè talè rede. Kòman konprann sa m vle di w lan. Men jan chak moun genyen yon bagay ki yo chwazi pou yo kapab fè. Konprann sa m vle di w lan, bagay ki yo chwazi pou yo kapab fè. Se sa ki enpòtan. Men, lè n ap gade tout jan de moun ki pale de sa ki pase jèn gason sa, jan l fini, jan l ale a, konprann? Nou tande gangan, yè swa, konprann, nou t ap pale, nou tande yo, nou tande Mistè Dezòd w ap vini? Espesyalman, e tout rimè sa yo, tout jan de bagay sa yo. Yo, pa gen aktivite. Espesyal rimè ke te gon jèn fi. Fè m konfyans Gaëtan, pa gen aktivite. Ke li renmen, ki te Aliette, Èske nou wè bagay la? N ap salye Olivier Arindel anba live la la. Fason ke ou pale a la, se ta li menm avèk fanmi li, lèske ke lasante gate. Fè m konfyans, nou pral fè koze aswè a. Epi sa, sa ta kite yon ti bebe kout nan relasyon. Men m p ap rete twò lontan non, m t ap fè ti live la byen rapid pou m di nou I love you guys so much. Thank you for the love, thanks for everything. Tout fanatik yo, sa ki la ki pa ri yo, nou pral jwenn bagay aswè a. Ok, so se konsa, e nou tande rimè yo, nou tande rimè yo, nou tande tout bagay, so m swete ke Ayisyen va pran yon leson ki gran de sa k pase a. Sa k pase a la, se yon bagay ki te ka rive nenpòt moun. E jan nou ap tande l la, jan nou tande tout tan sa k pale, gen anpil bagay nou kapab toujou rele yo rimè, kòm mwen sot di sa la. De fè ke nou wè jan ke sa pase, lojikman. Epi rete, rete branche. Nou kapab wè tout sa yo la. Nou konprann? So, nou te ka chèche yon lòt videyo pou nou te kapab montre ou lojikman kòman e jèn gason sa te gen vesiki jèn fi sa ke li te renmen avèk li. Nou te tande videyo kote ke Yo te fè yon entèvyou ansanm avèk li, se paske m pi elabore de sa, e ki vrèman tris, ke mwen te kapab di ta tris pou jèn fi an tou. E ou te renmen avèk yon jèn gason, e fò nou konnen lojikman, e lavi se kòmsa, lavi se konsa lavi ye, kon dwa te renmen yon moun, epi sa rive pa kontinye. Epi gen lè kèk bagay ki kapab di, petèt len kapab di yon bagay ki pa ta dwe di. Men poukisa ke lavi jèn gason an ta dwe pase konsa? Si se ta sa, si se ta rezon banal sa ki ta koz lanmò l, se pa yon lanmò sa, m pa rele sa lanmò, yo tou di l, sa rele yo tou di, konprann, se sa yon bagay konsa ki ta koz ke yo ta fè l yon abi ki estrèm konsa. Èske jèn fi sa panse, ta panse li menm li pa yon, se yon moun ke w se yon chantè ke w ye? Men lavi a di sa tou, e gon chante Teleman fè, what go around goes around. Lavi a li retounen w. Men ou menm, èske w te dwat nan tout relasyon ansanm avèk li? Dè ke sa pa t rive pou w te kapab deveni madanm li demen si Dye ve. Èske sa se yon fason, ou tande yè swa m t ap tande yon gangan di se tonton l, yon masonlòj di men tout sesi. Se anpil bagay ki pale de bagay sa, men ti dam nan fè silans depi le jou. Nou pa tande l, nou pa tande anyen ditou de li. E yon lòt pastè te di ke trè byen, li bezwen tande de li, konprann sa m vle di w lan, pase, chèche, chèche, jiskaske l twouve li, nou pa konn rezon pèsonèl ki te fè pastè a pale konsa. Èske pastè a nan lide li panse se yon moun ki entèn, se yon moun ki pa koz anyen de anyen? Se sa fè nou rele sa speculation. Yo di sa spekile. Konprann, bèl rimè, nou pa konnen si jèn fi a te kapab, te ka pote plent oubyen fanmi jèn fi a te ka involve nan yon bagay konsa ki ta terib, paske pitit fi w la, se oubyen nyès ou a, whatever sa li pou an, neve ou, whatever sa l ta ye pou a, se yon atis ke l ye, paske li nan pozisyon kote w ap jwenn moun ki di bon bagay, w ap jwenn moun ki mal bagay, paske si w pa ta renmen pitit ou, ou tande tout vye bagay de pitit ou, piga w kite l antre nan biznis sa yo, piga w kite pitit ou a nan politisyen, ok, pa kite pitit ou nan, pa kite l mizisyen, pa kite l antre yon seri de bagay, yon seri de metye, lojikman, depi w ladan li, gon bann bagay y ap di de ou, paske se sou ou pou yon seri de moun viv, de sa ke yo di, w ap gade Hollywood, e lè w ap gade Hollywood people, w ap gade Jennifer, ki se, ki te rete a Brad Pitt, ou wè ke yo te rete, yo kite l, li al pran Angelina Jolie, Violins, oubyen kòman non l rete a, li fè yon bann pitit avèk li, epi kounye a ou tande yo ansanm, ou tande tout jan yon seri de bagay, men si ke w nan yon endistri, ki yon fason konsa, ou pa vle hurt, ou pa vle e anyen rive w de mal, sa vle di ke w nan yon move pozisyon. E ou dwe tande, ou tande jèn gason an te fè entèvyou a, yo te envite l nan yon show ke li te pale, kò konprann sa m vle di w lan, nou kapab wè nan show an, yo te poze l yon seri de kesyon avan, de lavi pèsonèl, yon seri de bagay, paske moun medya sa yo oubyen jounalis sa yo ye, yo poze w kesyon, yon bagay ke se te ou menm ki ta konn kòman pou reponn li, kòman ke pou pale, e pou fason ke pou ta reponn yon fason, men fason ke l te pale de jèn fi a, li pa twò mal, ni twò awogan. E si se ta pou sa ke yon tonton, tande tonton, ah, nou te sa cheri menm ke moun yo ki ta fè, ta vle santi ke yo ta genyen lespri moun sa nan men, w ap fè pase mizè, ou son mechan, ou son kriminèl, paske sa fè mwen menm mwen di sa, ta sipoze gon lwa an Ayiti, paske tou lè gouvèneman ayisyen konnen Ayisyen, paske se sa yo fè tou, yo konnen genyen bagay sa, yo konnen genyen kesyon ke Ayisyen e tou di moun, konprann, fè tout jan de abi sa yo, zonbifye moun, yo fè tout bagay sa. Ta sipoze gon lè, ta sipoze genyen yon seri de sayans, yon seri de moun, ka vle di w ki ta nan nivo de gouvèneman ayisyen ki pou bay moun sa yo pinisman yo. Paske si yo ta gen pinisman pou sa ke yo fè nan jan de bagay banal, detwi lavi moun pou anyen, yo t ap gon fason yo t ap metrize yo, paske yo t ap konnen, ok, si m touye yon moun a manchèt, mwen gen, depi leta pran m, m ap gen yon pinisman. Si m touye yon moun a zam, depi leta pran m, m ap gen yon pinisman. Oubyen, whatever sa m fè a, m ap gen yon pinisman. Si yo te konnen yo te gen yon pinisman tou, lè ke yo fè yon sèt aksyon, detwi lavi moun pou granmesi, nan sans sa yo t ap konnen ke yo t ap konnen ke pou yo ralanti de sa y ap fè a. Se paske pa gen okenn anyen pou sa, yo toujou di w ke pa blablabla, ou konprann, yo blabla, paske se mechan yo tout, se nan sa yo fè, se jan de bagay sa yo kwè. E pou nou ta fin kontinye pale, jan ke nou gade, wè kabalis, bon bann non mwen menm se YouTube sa, entènèt sa ki vin prezante nan sè dènye jou, paske Labib te pale nan dènye jou sa, yon konesans ap manke, yon bann seri de bagay ap fèt. Nou vin wè ke akoz de sa, gen anpil moun k ap pale, pa pou sèl rezo sa, gen wè tout jan de show, kòm m pa swiv yo toutan, men ki gen bòn ide oubyen ki pale, yo gen pale ke papa e Mika se yon masonlòj. Mwen ta panse ke si papa Mika, e sa fè yon moun di ou pa ka konfye w, ou konprann, paske se Bondye di nan Bib la, li di konsa ke l p ap fè yon bagay pou l pa anonse yon sèvitè, yon sèvant. Sa vle di, tout sa k ap pase sou latè, Bondye toujou anonse sa a yon sèvitè. Men poukisa ke si w te ka, antanke yon mason, w t ap okipe yon sòs de plas nan bagay, e domèn mistik, oubyen nan mond envizib, whatever. Epi, yon bagay konsa pase, yo pa avèti w sa ta pral fèt, pou w te kapab, ok, maybe, si se konsa pou lavi te fini, lavi t ap toujou fini, an nou di l konsa. Men tou, men si se ou te ka gentan fè yon entèvansyon, ou te petèt kapab fè yon entèvansyon, men kounye a, lojikman, se yon bann moun k ap bay rimè, si nou ta kòmanse pale de rimè, de tout sa nou tande, e de yon semèn dimanch ki te pase, ke mwen menm m pa t konnen. Seleman paske ou konnen yo rele moun kwè m old fashion, paske mwen pa konn al nan bal, mwen pa konn al anyen, mwen pa tande mizik fasil, plis mizik ke m a tande se kretyen mizik oubyen slightly, pafwa ou dwa, si ou vire radyo a, l tonbe sou mizik konpa, men m pa tande bagay sa yo. Men pafwa m konn wè videyo Ti Eleman, m wè se yon moun ki chante trè byen, mal pa chante l yo, chante l yo pa tèlman vilgè, li pa di anyen, ke se chante pou peyi li, ekriven, etsetera. Ke nou pa ta renmen yon lavi, mwen menm lè ke pastè Eno oubyen non li t ap priye pou li, mwen menm te santi ke mwen te kontan si Bondye te kapab opere yon mirak, ou konprann? Men lè lòt pastè a vin bay yon seri de vèsè biblik, ou konprann, ki pale de la rezireksyon, ki jan ke Bondye te fè yo, lè l t ap fè yo vrèman, se te bagay, li te ale sou lè lye. Se bagay ki pa te fè lwen nan vakam, vrèman se te bagay ki te fè antre, menm jan a Laza, wè l te just deplase, lè li devan tonm nan, li di l, Laza, se dòmi l ap dòmi, leve. E yo te gentan konnen Laza te gentan dekonpoze, men kò a, lespri a, paske se dòmi ki t ap dòmi, li te ramne lavi. Sa fèt ke Bondye te di sa tou, li prale, Jezi Kris te di li prale, nou menm ki dèyè n ap fè bokou pli gran choz. Men poukisa kretyen de nos jours pa fè bokou pli gran choz, oubyen ke nou pa fè bokou de plis bagay toujou? Se petèt gen yon karans de levanjil, paske gon bann blofè, gon bann moun k ap pran non Bondye an ven, oubyen ki prale pran gwo prè pou yo fè yon seri de bagay ki pa vrèman bagay lojik, ki pa vrèman de la Bib la, se lafwa ki siviv. Men lè w byen gade, jèn gason sa ki gen madanm, ki gen pitit, li kite madanm li ansent, mwen menm m poze tèt mwen kesyon, kòm moun ki frape pa lepe, peri a pa lèmenm pe, sou lin Apokalips, paske lè ou fè yon bagay konsa, menm lè se tan ou santi w fyè, ou santi w so nève paske moun nan te avè w, oubyen ke li di ok, gon bagay ki pase, se pa konsa moun ap just avè w, ok, boum, nou kite gon bagay kanmenm ki petèt prezante ke mwen menm pa konnen, piblik la pa konnen. Men yo, lè nou tande tou, medya, tout medya yo di te vrèman fache, e se pou yo touye l, touye l, touye l, touye l, touye l, e Ayisyen manje l, manje l. Men kilè n ap sispann manje moun? E tout moun ou manje deja, petèt pafwa ou konn tande yo fin touye yon moun, yo di, oh, moun sa inosan, yo pa t dwe touye l. Padon di moun sa inosan, ou pa t dwe touye l la. Ou vin regrèt. Èske w ka mete l a lavi? Èske se sèl bagay mwen menm mwen toujou wè ke ou pa ka mete a lavi? Ou touye yon bèt tou, ou fin touye l, touye l nèt. Ou touye yon moun, ou touye l paske pa fasil ou ka mete l a lavi. Ok? Se sa fè ke Bondye di w nan 10 kòmandman, tu ne tueras point. Lè Labib di w konsa ke ou pa touye pwochen w, poukisa peyi Ayiti, tout peyi fè mal? Paske lè m ap di sa, pran sa m ap di an nan sans ke m di l lan. Lè m gade Ayisyen an jeneral, gade eta peyi nou ye, se konsa, se akoz se atitid nou, se fason ke nou aji, ki fè peyi a nan eta konsa, paske pa gen moun ki kapab di yon bagay, si lòt la di yon bagay, ou pa aksepte l, moun sa gentan merite lanmò pou sa. Lè yon moun fè pase lide l, lide l pa vo lanmò l pou sa. Lè moun nan yo te poze l kesyon, petèt li gen dwa reponn bagay la pi byen, men li reponn li fè yon erè, nou tout lè sijè de lerè. Men lè ke ou menm medya ou kanpe, oh, li te pale sesi, li te pale bon, èske menm jan Jezi te di a fanm sa, lè yo t ap lapide la femme samaritaine, li te di kwa, ou menm ki san peche a, voye premye kout wòch la. Lè farizyen pa te kapab, yo tout te deplase grenn pa grenn, paske nou tout se pechè. Nou tout se pechè. Mwen m pa t la nan epòk ke m t ap tande entèvyou an. Men lè m fin tande entèvyou an, mwen pa wè l te di bagay ki ta vo lanmò l. Lè w te di, oh my God, Mika antò. Oh, li te fè yon bagay li antò. Li te fè nan monn envizib la, paske devan Satan, ki rezon moun ap janm gen devan Satan? Depi w bay manbo a lajan l, ou bay divinò a lajan l, lajan se li ki enpòtan pou li. Se pa kesyon w ap tande menm moun ki mason di, ah, Mika te antò. Men ou menm, kisa w fè ke ou pa antò? Men ou menm, kòman w fè pa antò? Ou menm ki pa antò a voye premye kout wòch la, si w pa mouri se gras Bondye fè w. Petèt swa devè rezon an, men se paske w pi bon pase jenn gason sa jounen jodi an ki touche pa lanmò, ki touche pa yon bagay yon moun ta fè dèl oubyen ke kèlkanswa si se ta sa. Fò nou vrèman kòmsi nou pale bosalman lè nou pale. Lojikman palan, li pa make sans. Paske li menm ki travèse jounen jodi an, èske sa l te di an te merite pou yon lòt fi l marye, èske sa merite? Mwen m gen sa nan fanmi m. Mwen te gen yon frè m ki te marye, ki te renmen avèk yon jèn fi, epi ki advantis, ki advantis ke nou ye, menm kanmenm si we believe, ou ka konprann. Men alepòk, yo te fin gen dat maryaj, tout bagay. Men sa se fè ke sa pa rive, maryaj la, bagay la gate. Men pandan l gate, èske rezon an, sa vle di jèn fi a merite mouri, ou paske, ou te, èske sa vle di frè m nan merite mouri paske maryaj la ki te gentan an plas la pa kontinye, li gon lòt mari, frè m nan gon lòt madanm. Men sa pa vle di ke sa vo lanmò moun nan. E menm jan mesye sa ki rele Mika, li te renmen yon jèn fi ki rele Anie Aliette, epi sa pa rive, èske sa vle rive maryaj sa se two fache? Ebyen, Anie Aliette, ou nan move e endistri. Kote w ye an, se pou kite sa, si w ta, si se, si ou menm di w, si ta, si ou ta koz, si se ta ou ta koz tonton al pote plent, jan m tande, e tout medya, tout whatever, gangan ap di, e whatever ap di, men gen moun ki di w inosan, sa twò piti pou ou. Paske se sèl ou ka Bondye ki konnen èske sa yo di an se vre oubyen non. Men si ta vre, ou menm, e son peche bosal ke w ta fè, ni ou menm ak fanmi w, ki ta gen yon moun konsa nan men w, son peche vèbal. Ou konprann, kounye a w pa ka retounen nan lavi ankò. Ou konprann? Se sèl sa ke m t ap pale sou sijè de sa. E lòt sijè ke nou ta travèse, de gangan ki di ke li te ka leve l. Yè m ap tande sa, m pa konn non yo, m pa konn anyen. Li pral leve li lè ke yo pral fè antèman l. Poukisa w pa leve l anvan antèman an? Poukisa w pa ka leve l, ou ta ka fè moun wè l? Poukisa w pa leve l avan antèman an? Paske nou menm Ayisyen, nou ta renmen wè l ap mache vivan. Paske se tou di yo tou di l, ou konnen sa w pou ta fè. Fè l vini sou lavi li vivan an, epi tounen a pitit, tounen a madanm li, se sa ke m wè ki t ap legal, ki t ap dwat pou ta fè. Ou ka konprann? An nou eseye konprann, mezanmi. Paske le mal, Ayisyen gen anpil pwofèt kounye a, w ap tande sesi, w ap tande seli, w ap tande ou di Bondye, kote pye yo, kote tèt yo. Bon, sèl bagay, nou di sali a jèn gason, m pa t janm konnen se pitit Leonel, lè m te piti, m toujou tande mizik Leonel Benjamin, menm lè ke moun ki te voye videyo a ban mwen premye fwa, e si m di w ke li di Mika, nou pèdi Mika, m di ki Mika? Paske m toujou wè l, m pa t konn non l. Lè m te konn wè l vrèman nan videyo, m pa te konn non l. Men kounye a vrèman, tout moun konn non l. Men mwen, lè ke yon dam t ap pale de li, li t ap di vrèman li kapab twouve nan yon dip koma. Wi, vrèman, gen moun ki kenbe nan koma, ki fè konn fè 30 an nan koma. Ou ka konprann, 30 an nan koma. E 20 an nan koma. 2 zan nan koma, 3 zan nan koma, 1 mwa nan koma. Sa vle di ke mwen menm m vin wè, yo rele lanmò eleman twò vit. Si yo fè loperasyon sou twò vit, tout sa yo, antoulèka se sèl Bondye ki konnen. Jan sa pase la, se sèl Bondye nan syèl la, m kapab di w ki konnen. Nou menm, nou pa konnen, paske petèt sa, pou sa nou pa konnen, ka di ki kote nou ye, yo jis an Frans. E malgre nou ta sou lè lye, gen bagay nou toujou p ap tèlman konnen byen de tout bagay, de tout manipulation ki pase and everything, tout bagay nou p ap konnen, se sèl Bondye ki konnen, paske yo pale de kouzen ki te kidnape, ou konprann, ravisè Ayiti, mechan Ayiti, ou konprann, e once again, tout moun sa yo m ta vle di w, Izo, whatever, Ti Lapli, e Lanmò 100 jou, tout jan de moun sa yo, se son jan de moun, m ta vle di w, ki pou ta nan prizon, peye de dèt yo, de sa fè, moun sa yo, si yo t ap di ke pou yo ta remèt zam, se ale pou remèt tèt ou nan prizon pou peye sa w fè a imedyatman, paske remèt tèt ou pa vle di ke ou pa merite pinisman, paske lè w ap gade menm nan Labib, lè ke David, ki te yon wa, ki te fè yon peche, li pa t rete san pini. Li te jwenn pinisman l, li te pini pa de aksyon ke l te fè a, li te pini. M ko konprann, Bondye padone w, sa pa vle di ke w pa sipoze pini. Nou konprann, nou ap viv nan yon mond, moun nan fè nenpòt bagay, epi di ok, si se sa pase tèl bagay, epi moun nan pa jwenn pinisman. Sa sa vle di, sa se yon piyay, sa se yon jwèt. Ok, lavi an pa yon jwèt ke l ye. Ou konprann, si w vle remèt a gras, ou sipoze jwenn gras epi w chèche ke gras la, fò w konnen ke w te fè kèk bagay ki pa te bon. Ok? Ebyen, so nou te fè ralanti anpil bagay, nou ta pale de mesye sa ki rele Mika ke nou pa konnen daprè yon semèn de sa ke n ap tande medya, n ap tande tout moun vrèman regrèt, menm si m regrèt, m ta prefere ke m ta tande vrèman li te nan koma epi li reganye lavi l. Paske, kòm lavi, chak moun gon fason pou fini. Nou chak gen yon nòt ki sou do nou. A ni Ariette sa li gen yon fason pou lavi l fini. Men lè w ap detwi lavi, sonje ke pandan w ap detwi, ou pa janm ka ranplase sa w detwi an. Ou ka te pèdi yon milyon de dola, men ou ka nan yon 2 jou, oubyen nan yon jou, ou ka jwenn yon bagay ou regenyen milyon w lan ankò. Men sa w ka pa kab re, ou kapab, ou pa ka rejwenn, remanye ankò, se lavi yon moun ke w fin detwi. E sa fè frè m ayisyen k ap detwi, chak jou w tande moun ap mouri, y ap touye moun vèbalman, vèbalman. Ou konprann? Panse, repanse, repanse. Epi si nou repanse lavi, Ayiti ap gen lavi. Nou detwi twòp, e sa fè Ayiti pa gen lavi. Ou konprann? E sa m di a pa angaje okenn moun, so, m ta swete ke e nou kapab konprann ide ke m vle fè pase a totalman, vrèman vre, ide a, e jan mesye a tonbe a, nou kapab wè jan l tonbe a. Ou ka konprann mwen, m pa mistik, m pa anyen. Men jan l tonbe a la, m pa kwè se yon kadyak. Konprann, jan l tonbe a la, nou pa konnen. Men gon bagay ki odesi de sa k pase a la, ke nou pa konnen, ke nou pa wè. E nan tout moun k ap pale, fòk gen yon moun ki di w laverite. Gen anpil pawòl ki pa, ki dwa pa yon rimè. Ou konprann? Gen anpil bagay se moun k ap fè pale anpil pou view. Men genyen tou, gen de bagay ou kapab tande yo, absoliman ou kapab gen anpil laverite ladan. Ke Bondye beni nou. Mwen vrèman kontan, mwen te fè ide sa yo. E a la pwochèn. Ke Bondye beni nou. Ok.